Yon tòg k al fè yon demand viza. Yo, mafya gen, vini m ba lo non. Agè la. Anfòm, anfòm. Yo, tande yon gen yon jwe viza. Wi, yo ban mwen l, yo ban mwen l, wi. Oh, m kontan pou ou wi, frè, m kontan. Ah, mèsi anpil, patnè m, mèsi anpil. M pa kwè w ka kontan ke mwen. Mwen zen, mwen zen nan fucking lanfè sa. Monchè, aprè anpil peripesi. Wi, m pa twò rete non, patnè m prale. Ye, pa cho, frè, respè. Ye. Suivant! Bonswa, e konsil la. Bonswa, mesye. Ou anfòm? Baz, wè pou m onèt ansanm avè w, e aprè vèdik ou, m ap konnen si m anfòm. Ok, ok. Ou mèt chita, ou mèt chita, wi. Yo, pase fòk m di w sa, fò w fè anpil lwanj pou ou, wi, frè. Se yon orijinal ou ye. Orijinal? Kòman orijinal la? Orijinal, men. Sa vle di se yon nèg ki pa fake, man. Ou wè sa m di w? Ou di m se yon nèg, depi yon moun antre la, ou p ap pa grese bouch yon ti vizay. Ou wè sa m di w? Bon, depi moun nan kalifye pou nou ba l viza, n ap ba l viza. Ou wè, men se pou sa mwen menm, chanpyon m chanpyon, wi, freo, sa w ap fè m la? Bon, nou pral gade pou nou wè. Ebyen, pase m dokiman yo non. Ah, ok. M mèt retire yo nan anvlòp la? Wi, ou mèt retire yo nan anvlòp la. Ah, ok, ok. Eni. Ok. Ok, bon. Aprè n ap verifye e dokiman nou pral pase. Nou pral poze de twa ti kesyon, ou konprann? Ah, ye, men pa cho, non, pa cho. Pou kreyòl mwen, paske kreyòl mwen poko fin. Yo, pa bezwen di non, frè, gad misye, pa bezwen di non, frè. Mesye Jean Blanc. Mesye Jean Blanc? Jean Blanc, non e Jean Blanc, ou konprann? Men pou pi senp, rele m JB, frè. Ah, ok, rele m JB pou pi senp. I'm so sorry, I'm so sorry. Ok, mesye JB. Pale m de ou, ki moun ou ye? Shit, kesyon w poze a santi bon wi frè. Yo, mwen m son nèg baz mwen e shit. M son nèg ki trè dwòl. Ou konprann? Dwòl nan ki sans tou? Sa vle di men, m pa renmen lè moun fè shit sou mwen. Paske kote w fè, kote moun nan fè shit la sou mwen, m tou fè l manje l on fwa. Ou konprann? Apre sa men, m son nèg men, m pa konn achte figi moun, ou konprann? M pa konn achte figi moun, ou konprann? M son nèg baz mwen, m ka viv a moun, ou konprann? E moun ki pa ka viv avè m, men m ka viv a moun, ou konprann? E apre sa men, m fil ti bitch mwen, ou konprann? Yeah, apre sa, e mwen menm sa e frè, ou konprann? M konprann, ok. E kisa w fè pou viv? Ou gen pwofesyon, ki pwofesyon w? Shit, yo, pwofesyon m, yo, gran mayè, bwasè, ou konprann, pase yo, depi l fè jou frè, e street li ye, ou konprann, e street, ou konprann, ap brase street lan, ou konprann, every day, every night, ou konprann, e sa e frè, e sa k pwofesyon m wi. Ok, ok, mesye Jean Blanc. Nan ki eta, nan ki eta w ap desann lè w rive Ozetazini? Nan ki eta w ap desann? State kòmsi ki al avè m nan men, se Miami frè, ou konprann, e li k al avè m, e li k sanble avè m, ou konprann. Paske yo di m la, yo gen anpil bwas, ou konprann, e gen anpil ti bitch tou. Ou al Miami deja? Wi, m ale plizyè fwa, plizyè fwa. Kòman w wè ti bitch yo, kòman w wè ti bitch yo? Bon, mesye Jean Blanc, m pa konnen. Paske lè m ale, se zafè bagay biznis mwen m al regle, ok? M al travay, m pa ale pou jan de bagay sa w ap pale avè m nan. Bon, ok, mesye Jean Blanc, pami tout lòt peyi ki genyen, mesye Jean Blanc, poukisa se Etazini menm ou vle ale? Poukisa se Ozetazini menm ou vle ale? Yo! Etazini grand pisans mond lan wi frè. Bon, e pa mwen k pou ap eksplike w mwen. Ou konn tout richès yo, ou konn tout lokoko yo Etazini yo ye. Ou wè sa m di w? Bon, m pral ba w yon ti antidòt. E, anekdòt. Imajine w, m gon kouzen m, bon mwen sa ka gen 6 mwa bagay depi motherfucker misye rantre misye nan state lan. Yo, m ap talk a misye nan yon call video zo. Misye ap moutre m pil lokoko l gen nan men l bagay, misye ap byen vire, ou konprann sa vle di misye ban m zizirit. Ebyen se rezon sa frè, se rezon sa fè kòmsi e state la m chwazi, ou konprann? Ok, ok. Konbyen tan ou konte fè Etazini? Si tout fwa al Etazini, konbyen tan ou konte fè? Si w ta nan plas mwen, w Ayisyen, w ap viv Ayiti nan moman sa la frè. Ou jwenn posibilite pou w antre nan state la. Otomatikman ou rive nan state la, ou t ap tounen Ayiti? Ebyen vwala frè. Bon, mesye Jean Blanc, mwen vrèman, vrèman dezole, men ou pa kalifye pou jwenn viza. Kòman m pa kalifye pou viza? Sa w ap di la, frè? Kòman m pa kalifye pou viza? Blag w ap bay mwen? Non, m pa bay blag. M trè serye. Ou pa kalifye pou jwenn viza. Ok? Ok, sa k fè m pa kalifye pou viza? Pou jan m abiye a, depi w vle demen se m ka vini senp wi, frè. Se pa sa ditou, mesye Jean Blanc, ok? Ou pa kalifye pou jwenn viza. Yo, tande ki chet sa misye ap pale la li menm? Sòti pou mwen, mesye. Sekirite! Sa vle di pil kòb machin m peye yo men, kòb nou fè m ba yo, fotokopi m ap pede mache fè yo men. Sa vle di pou granmesi m fè yo, yo. Ou konn sa w ap di la, frè? Sòti pou mwen, silvouplè. Sa vle di m pral sòti la san viza? Yo! Ala chet w ap pale la, frè? Sekirite! Sekirite? Sa vle di, lè w rele sekirite la, w ap ban m viza? Yo, w ap ban m viza, w ap. Sa k gen la? Mwen nou nan la pede vin tolere tòg la, n tolere tòg la. Epi n pa janm vle al sou YouTube la, al ban m respè a. Si n pa vle m pase fè sou nou, e tou al fè sa yon fwa, al sou YouTube. Ekri Jean Blanc, epi abone ansanm avèk chanèl mwen, tande. Wè sa m di w? Wè sa m di w?